Pour clôturer l'année 2019 en beauté et en musique, Jimmy Production et Sheila Entertainment vous présentent un super programme musical très varié à Terrasse des Arts, Port-de-Paix, Haïti, le lundi 30 décembre 2019 de 8 heures du soir à X du matin. Admission 500 gourdes par personne. Groupe musical et DJ invité, Fidel de Ti Carlo. Mezanmi, kote fanatik djaz la? Quasi Musique de Maestro Tipa. Le groupe Racine Vaudou, Ti Jean Dantor. Et Nelo Mix, DJ Moman. Animatè pwogram nan se L'Homme Chaleur. Frantz Itcho ap la pou mete bèl pwogram sa a live sou Facebook. Live sou Facebook. Moun tout kote nan Nòdwès la envite. Fanm kou gason, jèn kou vye, abiye byen fre. Vin pran plezi nou nan Terrasse des Arts. Nan sipè pwogram sa a, konpa pral mate, vodou a pral byen pwomote. Tout bèl mizik Bredjenn k ap mennen yo pral alonè. Tout moun pral byen danse. Sponsò ofisyèl Terrasse des Arts, Madam Sheila, Thiago Niki, Amatè Pèpè e Migens. Pou enfòmasyon, rele nan 31 49 81 79, 42 43 05 43. Kat yo disponib nan Terrasse des Arts, lakay Migens, Lapwent e nan Sarafina Bank Bòlèt, Dolcine. Lundi 30 décembre 2019, de 8 heures du soir jusqu'à X du matin, plezi a se nan Terrasse des Arts l ap ye. Bravo Jimmy Production. E se sa! Se sa! Mesye, nou konnen Fidel la. Tout nèg ki la. Retire kepi, retire kepi. Retire mouchwa, retire mouchwa. Retire mayo, retire mayo. Retire kepi, retire kepi. Retire mouchwa, retire mouchwa. Retire mayo, retire mayo. Epi vire.